pi gwo min siman ki genyen nan peyi a, se, dizon nan Karayib la, je m'excuse, se nan Latibonit li ye. Se Mòn Lapyè ki gen 25 kilomèt kare de matyè premyè. Malerezman, tout antrepriz ki te antre yo, yo pa t rive te aksepte pou te monte izin sa a. Anpil kontak te fèt. Pandan n ap pale a la a, m te rankontre yon gwoup detranje tou ki te vini e m konnen ke y ap travay. Dayè, m gen nouvèl ke y ap tounen avèk yon kantite de moun. Men avèk prezidan Erdogan, nou tou pale de sa tou. Paske Ayiti jodi a ap konsome 4 milyon tòn siman chak ane. E poutan, tout siman Ayiti ap konsome nèt an jeneral, se lòt bò l achte l. M vle pou tout moun konprann sa klè. M tande gen izin siman an Ayiti. Non, pa gen izin siman an Ayiti. Gen izin dan sachaj. Sa vle di kote yo mete siman nan sachè, nan sak. Oubyen gen de moulen kote klenkè a vini, yo moulen l, epi yo mete l nan sachè isit. Sa vle di, moman an rive, fò Ayiti, nou kapab kòmanse reflechi pou peyi a kapab genyen yon vrè izin ki pwodui siman, ki pwodui klenkè, ki itilize matyè premyè ke nou genyen an pou fè siman, menm jan l fèt nan tout lòt peyi sou latè. Paske yon peyi pa ka bezwen 4000 tòn, je dirais, de ciment, 4 millions de tonnes de ciment par année, e nan 4 milyon tòn nan, nou fè 0 tòn. Mwen konnen ke lòt mesye yo gen pou.